Frè Jacob, m gen yon kesyon pou ou wi. Ki diferans ou ka fè ant nèg legliz batis ak nèg legliz de Dye yo? Se gwo kesyon. Nèg legliz de Dye ak nèg legliz batis. Tande, pitit fi. Premyèman, an nou pran nèg legliz batis yo. Nèg legliz batis yo, men kòman yo ye. Si se pou abiye, yo konn abiye. M panse se nèg legliz batis yo ki bay plis pantalon skinny, nèg k ap met ti pantalon fen. Se pou konn koze ak fi, yo konn koze. Bouch dous. Non, nèg legliz batis yo fò. Men ti pwoblèm ki genyen, pa anpil ladan yo k konn lapriyè. Pa anpil. Si e pou nèg batis ou pral jwenn ta di w k ap ranpli, manifeste, sa difisil. E nèg yo tande anpil chansonèt fransèz, ou konnen. Dayè deja nèg yo pa gon limit nan mizik. Pou sa, yo fò. Men, si Bondye pa voye w nan mitan mesye sa yo, pa ale. Alò, gen anpil ladan yo k ap fè efò, wi. Men, sou kesyon jènjan, kòman pou moun koutize fi, lage fi atè, pa pase nèg batis. Nèg legliz batis, ayayay, yo fò. Si w jwenn yon nèg legliz batis, yon ti jèn gason, ti jèn sa yo, k ap ba w pawòl nan telefòn, w ap bliye leson pou w etidye, w ap bliye pou w fè travay lakay ou, w ap prale nèt. An nou wè pou nèg legliz de Dye. Nèg legliz de Dye yo, m kapab di, anpil ladan yo renmen Bondye. Yo renmen fè vèy de nwi. Yo renmen jene. Men, pou di w, si w ap tann nèg ki konn pale kòmsi pou vin konvenk ou menm jan yon nèg legliz batis, pa fasil. W ap wè anpil nan nèg legliz de Dye sa, sitou nèg k ap fè vèy de nwi, depi yo pral koze a yon fi, premye bagay yo di w, avan yè swa m te wè w nan dòmi, nou t ap travèse yon dlo ansanm, epi yon kouran dlo sòti pou pran w, epi m wè se mwen menm ki rale w. Epi l ap di w nan menm sonj lan, m wè se mwen menm k ap rantre nan legliz ansanm, men dan la men. Epi m tande yon vwa ki di, Men moun m ba ou pou fè wout la. Men se kòmsi m ta di w pral tann pou moun nan pral felisite w, pou l di m kontan wè w, ou gen bèl ti zye, eksetera, ou toujou abiye ton si ton, k ap fè w, k ap konpare w avèk flè. Nèg ki sou sak yo p ap jwenn pawòl sa nan men yo. Lè fini tou, anpil nan nèg legliz de Dye yo, yo toujou di Dye rele yo an plen tan. Dye pa rele yo pou travay. Paske yo tèlman ap ret tann retou de Jezi, yo pa vle mare pye yo avèk travay latè. Èy nèg sa yo toujou gen bib, yo nèg ki toujou rete sou lamontay. Pa anpil non. Alò, pou m pa jeneralize tout ansanm. Men nèg legliz de Dye yo, ayayay. Yo lapriyè, yo renmen fè vèy de nwi. Men, anpil ladan yo pa renmen lekòl. Sa se si. Anpil ladan yo. Ou ka jwenn kèk grenn k ap fè efò, wi. Men, anpil ladan yo. Pa nèg legliz de Dye senpman non. Gen lòt legliz, gen lòt nèg nan diferan asanble ki konsa, wi. Gen nèg avèk vèy de nwi lan nan fè. Lendi l nan vèy de nwi, madi l nan vèy de nwi, mèkredi l nan vèy de nwi. E sitou pa nan sèl legliz, y ap chache gras, y ap chache pwisans. E pa de nèg ki renmen al nan kou, pi fò ladan yo. Anpil ladan yo. Men, si yo pran chante yon kantik la, w ap beni, w ap transfòme. Men, anpil ladan yo, yo neglije lekòl. Alò, ka jwenn gen ladan yo ki ekilibre, wi. Men, anpil nan nèg legliz yo, e nan legliz de Dye yo pa tèlman ekilibre. Men, si w ta renmen jwenn yon bon nèg, gen ladan yo w ap jwenn serye. Alò, bon, m pa konnen, èske se tèlman w jwenn anpil mesye sa yo sou wout ou, kòmsi w vin twouble, w pa konn kiyès pou w chwazi? Men m panse, ou ka eseye konprann. Sa w wè? Ok, mwen konprann tout sa ou sot di yo, frè Jakòb. Ak konbyen laj ou panse yon jèn fi ta sipoze marye, sitou pou mwen menm? Ok, se byen sa. Bon, m panse, si se ta pa yon kout gidon Bondye ta fè. Sètadi ke ou pa konn volonte Bondye. M panse, omwen 30 an. Kisa? 30 an laj matirite, sitou pou ou menm. Ay non. Ou pa dakò? Non, m pa dakò non. Jan m wè w fè manje byen, w kwit legim byen, pou mizè manman papa w pase pou w pran yon lòt nèg ki gentan pral jwi tout soufrans sa yo. Non, m pa dakò. M panse 30 an omwen, paran w omwen, yo kapab jwi kouraj yo nan ou, sa w wè. Non, omwen 23, 25 yo. Ebyen, pa gen pwoblèm. Kòm m te di yon kout gidon Bondye, ou pa konnen. Men si l 30, ou p ap gen pwoblèm. Non, m pa dakò 30 la. Ou pa dakò 30 la? Ebyen, dakò. An nou kite sa nan men Bondye, tande. Ok, frè Jean. Kòm m tande w t ap pale avèk Tachou, e mwen ta gen yon kesyon pou ou. Wi. Mwen konn jwenn anpil moun tankou w k ap pale avè m, k ap di m yo renmen m. Tankou mwen menm, mwen pa ka ko fè renmen kounya. Ah bon. Ou ka fè renmen. A sèl renmen. Ou ka rayi tou. Kòm m wè ou nan laj adolesan, gen bagay ou poko genyen. Ou lekòl toujou, ou poko aprann metye. Ou ka fè renmen. Ban m ede w. Men sa w ka renmen. Ou ka renmen fè travay, lave, kwit manje, renmen travay matematik, renmen travay gramè, renmen lekòl ou, renmen legliz, renmen Bondye. Men pou gason, non. Ou poko ka renmen. Men se pou tout lòt bagay ou ka renmen. Sa w wè m sot di w. Pase ou enpe jèn toujou. Pase a bote w eklate, tout moun ta renmen vare sou ou. Men, se a ou menm pou disipline vi w. Pa tèlman nan griyen dan ak jèn gason. Bay tout moun distans yo. M pa di w pa zanmi ak moun non. Men o pwen de vi santimantal, depi yon moun di l renmen w, fò w konnen kisa l renmen. Alò, m panse ke sa p ap deranje w si m ta di w konsa ke w poko ka renmen gason kounye a. Non, non, sa p ap deranje m. Dakò, renmen Bondye plis, tande. M panse se yon pi gwo benediksyon w ap bay vi w. Alèz. Ok, alò, nou satisfè de repons yo, medam? Wi, m dakò. Ou dakò? M dakò. Ebyen, depi kounye a la, m panse ke m gen de moun ki byen fòme, e pa, e, kòman m te kapab di sa? Yo p ap ka lage nou atè, m fè, m mèt parye sou nou. Men m pa tèlman dakò avèk 30 an, ou sonje sa. Se sa, m dakò ak tout, men m pa tèlman dakò. Ou pa renmen 30 an, ou ta renmen ale kounye a? Non, e pa kounye a, men. Ah wi, Tachou! Wè vi nan kay ak gason, li pi plis wi. Li pi plis wi. Gen anpil travay ladan l. Alò m pa ta renmen ouvè lespri w twòp. Men depi w tande w vin nan renmen, talè w pral tande maryaj. Deja anpil kòb sou tèt ou. Bon, bann kòb sa yo paran depanse pou ou, lekòl. Ou ta renmen ale bonè? Ou pa ta renmen fè kè yo kontan avan? Non, gen sòs pwa byen kole m ap bay. M pa pral kite pou lòt nèg al bwè sòs pwa sa yo bonè konsa. A 30 an. Ou pa dakò toujou? Non, m fin dakò. Ah, byen, ok. Ebyen, kòm se frè Jakòb ki pale, lè Bondye pale, tout bagay ap nan plas yo. Se sa, se sa. Ok, dakò, pa de pwoblèm. Byen, mèsi. Nenpòt sa ke nou ta genyen, nou mèt di m li, mwen la pou nou. Ok, dakò, mèsi. Ok. Sa fè ke, m panse se yon challenge li ye. Se yon gwo challenge li ye. Konbyen pastè ki gen pitit fi l ap marye vyèj? Nou bay twòp paran anndan legliz sanksyon pou pitit fi yo k ansent. E pou challenge lan kòmanse, ou pa ka pastè pou gen pitit fi w prezante o tanp lè w ap marye l pou l ansent. Si l pa leve nan men w, li t al etidye nan lòt peyi, oke. Men si l lakay ou, se yon konba l ye. Alò, m panse anpil moun ap fache, men se yon verite li ye. Ah, Seyè, Estè m mande w ak Debora.